Ou mal pou eksplike yon moun kijan sa fèt. Ok, kijan sa fèt. Ok, e bon mwen m ap ba l sans pa m. M ap ba l sans pa m. E lè ke mwen vin aprann ke mwen ta pral manman, timoun, se nan yon epòk ke mwen te sòti avèk yon moun. Nedi, ou sòti avèk moun, ou gen mari? Wi, se nan yon epòk ke mwen te sòti avèk yon moun. E, paske lè m fenk vin isi an nan peyi an, mari m nan te vrèman t ap travay, ok, mari m nan t ap travay, li pa t gen tan ditou, ditou, ditou pou l te al. Bonjour, bonsoir, mes amours, kòman nou ye? Bò kote pa m, mwen anfòm avèk Jezi. Jodi a m pote ti videyo pou nou, men avan mwen antre nan videyo a, nou konnen fòk mwen pran le soin, le temps pou mwen remèsye tout nouvo abòne ke mwen genyen yo, yon grand mèsi pou nou, byenveni ke nou lakay nou. E ansyen abòne m yo ki toujou la ansanm avèk mwen depi o kòmansman, k ap goumen. Mèsi, mèsi, paske nou toujou la pou nou sipòte mwen, e mwen renmen sa, e mwen remèsye nou anpil, anpil, anpil pou sipò nou ke nou pa janm lage mwen. Ok, videyo m pote pou nou jodi an ke nou tout t ap ret tann, nou tout t ap ret tann videyo sa. Ebyen jodi a Ned pote videyo sa pou nou, ki se, kijan ke mwen ta pral aprann ke mwen ta pral manman. Kado kreyòl. Kijan ke mwen ta pral aprann ke mwen ta pral manman, kijan ke sa te ye pou mwen, èske mwen te kontan, èske mwen te fache, èske mwen te bay tèt mwen pwoblèm pou sa. Brèf, ok, se videyo sa m pote pou nou jodi an. Paske m te fè yon pòs sou kominote YouTube mwen, m te mande vote pou sa ke nou bezwen, te gen anpil moun ki te vote, yo bezwen konnen story, kijan ke mwen ta pral aprann ke mwen ta pral manman. E pou byen di w, bon, m antre nan sijè a ansanm avèk nou. Kijan ke mwen te aprann ke mwen ta pral manman. Pou m byen di nou, timoun, e se pa ke, ok. Pou mwen te reyalize rèv mwen ki se yon manman, paske tout fi reyalize rèv sa, pou yo ka yon manman. Se pa yon bagay ke mwen te prepare pou sa, ok? Mwen ak mari m nan, nou potko planifye pou nou te gen yon timoun nan moman ke nou te kontre a. Nan moman ke nou te kontre a, nou potko planifye pou nou te gen yon timoun. Pou m byen di w, mwen ansanm avè l, nou gen 12 an ansanm. Men nou potko janm ap viv nan, tankou kreye yon fwaye pou nou toulede nou t ap viv ansanm, menm kote, nan menm kay. Non, nou potko janm fè sa. E lè ke mwen vin reyalize pou nou de an vin, nou chita, nou planifye pou nou de an vin di ok, n ap aksepte pou nou ansanm, pou nou kreye yon fwaye nou, nou toulede ini ansanm. Kounye a, mwen te aksepte, epi l te aksepte. Men pou nou byen di w, nou te planifye lòt bagay, men nou potko planifye afè timoun. Se vre, nou konnen sa gen pou l fèt depi ke nan nenpòt relasyon, nan nenpòt koup, depi yon moun li sipoze gen yon timoun, paske timoun nan se benediksyon fwaye. E nou pa t gen yon planifikasyon pou sa, men nou te konnen a nenpòt moman sa ka rive fèt. Epi ankò, e kounye a la, lè ke nou vin pran desizyon pou nou viv ansanm, nou vin arive, nou planifye kijan ke n ap viv, ki bò ke, paske mwen menm ansanm avè l, nou chak te yon kote. Kounye a nou deside pou nou vin ini, nou planifye, men kijan, si se mwen menm oubyen si se li menm. Lè m wè se mwen menm ki t ap pi fasil pou te vin jwenn li, mwen vin jwenn li kote li a. Brèf. E, ok. Lè ke nou vin arive, timoun, pou m byen di nou, pou m byen di nou, m pa ka wè ki kote pou m kòmanse ak story an e ki kote pou m touche ak ki kote pou m pa touche. Paske rezon k fè m di sa, lè ke ou wè yon bagay ke ou potko planifye, oubyen ou pa t gen planifikasyon an, epi ou wè yon bagay fèt voup konsa, menm ou menm ki mèt afè a, ou mal pou eksplike yon moun kijan sa fèt. Ok, kijan sa fèt. Ok, e bon mwen m ap ba l sans pa m. M ap ba l sans pa m. E lè ke mwen vin aprann ke mwen ta pral manman, timoun, se nan yon epòk ke mwen te sòti avèk yon moun. Nedji, ou sòti a moun, ou gen mari? Wi, se nan yon epòk ke mwen te sòti avèk yon moun. E, paske lè m fenk vin isi an nan peyi an, mari m nan te vrèman t ap travay, ok, mari m nan t ap travay. Li pa t gen tan ditou, ditou, ditou pou l te al ansanm avèk mwen, pou mwen ap regle afè dokiman mwen, pou mwen t ap regle yon seri de bagay. Sa vle di li pa t gen tan pou l te fè yo ansanm avèk mwen, se kite pou l te kite travay lan. E si l pèdi yon jou travay, yo touche doub sou li. Yo touche doub nan kòb travay la. Kounye a la, li mande yon moun pou moun nan al ansanm avèk mwen, al regle afè dokiman mwen. E poutan, moun nan al ansanm avèk mwen, timoun, nou, e jou sa, jou ke mwen pral vin dekouvri ke mwen ansent lan, ok? Jou ke mwen pral vin dekouvri ke mwen ansent lan. Men mwen ansent, mwen pa konnen. Ok? Mwen ansent, mwen pa konnen, men jou ke mwen pral dekouvri ke mwen ansent lan, e se jou sa ke mwen pral dekouvri ke mwen ansent lan. Epi tou, pandan ke mwen sòti ansanm avèk moun nan, men nou te sòti yon ti jan bonè. Li te ka nan 6 è di maten konsa, moun nan te sòti ansanm avèk mwen, mwen t al regle afè dokiman an polis federal. Epi tou, lè ke pou n ap sòti, nou pa ka jwenn machin. Kounye a moun nan di m, an nou pran wout lan apye. An nou fon ti mache apye, epi m te gen yon foto tou pou m t al fè. Kounye a li di m, an nou fon ti mache apye pou mwen ka jwenn yon kote pou m fè foto a. Epi menm kote a, l ale ansanm avèk mwen, epi m jwenn kote a m fè foto a, epi rès wout lan pa t yon ti jan long, e pou l te, distans pou l te vin lakay la avèk. Kounye a l di, an nou fè rès wout lan apye pou nou ka al lakay. Kounye a mwen m fè l, mwen m panse se ti wout piti. Timoun, wout la gen mòn, li gen ba, li gen mòn, li gen ba, li gen mòn, li gen ba. E m s on moun ki pa abitye ansanm avèk wout ki gen mòn, mwen pa t abitye ansanm avèk mache anpil, ok? Mwen pa abitye avèk sa. Mache mwen se al lekòl, soti lekòl, epi tou, al legliz, epi tou si toutfwa mwen an bezwen yon bagay, li ka voye m al achte li, pa tèlman twò lwen, men espesyalman sòti pou m di w ap mache al byen lwen, oubyen, non, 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 m pa t konn fè l, e m pa abitye fè l. Pou kounye a, wi, mwen fè li. Pou kounye a, m ka sòti la, m al byen lwen apye, li p ap yon pwoblèm pou mwen, menm si aprè m ap santi pye m ap fè m mal, men pou m di w jan ke li te fatige m premye fwa, mwen p ap konsa ankò. Epi tou, lè m vini an, timoun, m te vrèman grangou paske moun mwen te sòti ansanm avèk li an pa yon moun ki manje nan lari. Mwen te vrèman grangou, mwen te wont tou pou mwen al achte yon bagay pou m ap manje, epi pou moun nan pa t manje. Epi tou ankò, mwen pa t ko abitye ansanm avèk manje ki nan peyi an. M pa t ka konnen sa k bon ak sa k pa bon. M pa t vle pou m achte yon bagay pou m fin achte pou m pa ka manje li, pou m jete li, paske lajan pa fèt an dous. M sansib pou sa anpil, timoun. Epi ankò tou, mwen pa t vle pou m ap fè lèd ansanm avèk yon bagay ke mwen achte. Paske se paske m te renmen l ki fè m achte l, oubyen se paske e li m vle ki fè m te kòmande l. Epi m di ok, m pral lakay mwen, lè m rive m a fè yon bagay pou m manje. Timoun, lè m rive lakay la, kisa m fè? M annik, m te gen ze la epi m te gen yon kafe. Timoun, m se yon moun ki vrèman renmen kafe ak glas. Mete kafe an epi mete sik epi kraze glas met ladan. Se, waw, se vrèman, vrèman gou, timoun. Epi menm kote a m te gen ze la epi m fri 2 grenn ze epi m manje a yon ti pen epi m pran kafe, m mete glas, m mete bagay, epi m fin manje, timoun, m fin manje manje a epi m kouri al benyen. Lè m fin benyen, m fè yon repoze, m di konsa, bon, m fè yon ti repoze, epi aprè, pou m ka fè manje lè mari m nan vini pou l jwenn pou l manje. Epi m annik fin manje manje a, epi m benyen, m santi m pa byen. Tèt mwen ap vire, epi m anvi vomi. Kounye a m di, sa k fè m sa? Èske se grangou ki te twòp pou mwen? M manje manje avèk yon ray, èske se paske li fè m sa? Kounye a m di, ok, pa pwoblèm. Kounye a m al kouche. Kounye a nan apremidi lè mari m nan vini, mari m nan di, m pa santi m byen non. M pa santi m byen depi maten. M pa santi m byen. M di, pa santi w byen, sa k pase w? M anvi vomi. M anvi vomi, m pa santi m byen. Mari m di, ah, m kwè, e pa sa w genyen non, kèk vye fanm ou gen gwòs pou. Kounye a m fawouche li. M ap fawouche l. Men an reyalite, mwen menm pèsonèlman, mwen pa t konnen si m te gentan ansent. Kounye a, m di kèk fanm ou gen k ansent pou ou, kounye a e li menm li ba w, l ap fè w pote pitit la pou frekan w. Kounye a m ap jwe ansanm avèk li. Kounye a li di, ou menm ou toujou ap jwe. M pa santi m byen, m pa ka wè jwe w ap jwe. Timoun, mari m nan fè nwit lan. l ap vomi, l ap vomi, l ap vomi, l ap vomi. Timoun, li pa santi l byen, l fè nwit lan l pa dòmi. Kounye a nan demen si Dye vle l leve l pati l al travay, epi mwen menm li kite m la. Epi nan demen maten, mwen fè yon pen avèk ze, epi yon kafe, menm bagay la ankò, m fè manje nan maten, epi nan apremidi m fè manje, nan apremidi m te kuit yon pwason, epi m fin manje pwason an, kounye a m al kouche, m dòmi. Nan mitan nwit lan timoun, mwen tonbe vomi nan mitan nwit lan. M tonbe vomi, m di sa k ap pase m konsa? M di gade koze, yè swa mari m nan fè nwit lan pa dòmi l ap vomi epi e mwen menm k ap vomi. M di sanble manje e pwason an ki fè m sa. Paske ou konnen pwason isi an avèk pwason Ayiti vrèman diferan. M di sanble pwason an, jan m wè pwason an, li pa bon. M pa janm manje pwason sa ankò. Ok, m pa janm manje pwason sa ankò. Se yon fòm de ti pwason ki fèt tankou se pwason Miami yo ki Ayiti an, men li vrèman diferan avèk sa Ayiti an. Kounye a mwen, m te wè l, m panse se te pwason Miami an, kounye a m achte l. Depi lè sa m pa janm manje l ankò. M pa janm achte l, m pa janm manje l. Kounye a m di, sanble e li menm ki fè m sa. Epi m vomi, m vomi, m vomi, m vomi. Epi m pase jounen an mal. M pase jounen an mal, tèt mwen ap vire, m ap vomi, m pa ka pran sant bagay. M gentan pa ka pran sant bagay. M gentan pa ka pran sant bagay. M ap fè yon manje, m pa ka pran sant manje a. Kounye a m ale, videyo a ap long. Kounye a m ale, epi tou, nan demen si Dye ve, e lè mari m nan sot travay, kounye a m di mari m nan konsa, m fè jounen an m pa byen wi, m pral lopital. Mari m nan di, m pral lopital lan tou, m ap tou fè yon konsiltasyon, ann ale. Kounye a lè m rive lopital la, kounye a yo ban m yon sewòm pou kanpe vomi an pou mwen, epi tou pou tèt fè mal lan tou. Epi tou ankò, yo fè m al fè egzamen pipi. Yo mande m pipi, kounye a m pipi, m bay fè egzamen an pou mwen. Epi dam nan di m nan demen si Dye ve, m ap mete. Timoun, lè ke dam nan mete, yo ban m sewòm nan, e mari m nan chita l ap gade. Mari m nan ap pran pa l, epi mwen menm m ap pran pa m. Kounye a, m di mari m, m mete men nan vant mwen konsa. M di si se ansent m ansent, sa w ta fè? Men m ansent, m pa konn sa. Kounye a m di si se ansent m ansent, sa w ap fè? Li di, an men w ap manman, m ap papa. Tèlman nou sou jwèt. Tèlman nou sou jwèt timoun, nou renmen bay blag anpil, anpil, anpil. Pafwa, e pa tout tan, lè konsa. Lè ke nou gen yon pwoblèm, olye pou nou domine sou pwoblèm nan, nou plis bay blag sou li. Kounye a m di, si se ansent m ansent, sa w ap fè? Li di, oh, m pral papa, ou pral manman, ou pa gen laj pou fè pitit. M di, oh, m gen laj pou m fè pitit, ki laj mwen? Lè sa a, m te gen 24 an. M di, m gen 24 an, epi w di m gen laj pou m fè pitit. Li di, oh, bon, gen timoun ki fè pitit pi piti pase w. M di konsa, sa se nan biznis pa timoun nan, men mwen menm pèsonèlman, m poko gen laj, e m di pou m fè yon pitit, se a 30 an oubyen 28 ane pou m fè yon pitit. Kounye a mari m nan di, anben, sa w pral fè? Si w ansent la, sa w ap fè? W ap kenbe l pou 30 an oubyen w ap kenbe l pou fè l? Kounye a mari m nan ap jwe, mwen m ap jwe tou. Epi menm kote a m mete men m sou vant mwen konsa. M ap mete yon foto la pou nou ka wè. M mete men m sou vant mwen konsa, epi m met je m anlè konsa. Kounye a mari m nan di, w ap priye? Kounye a l ap ban m blag epi mwen menm, mwen menm nan sewòm, epi moun yo menm al fè egzamen. Kounye a yo di m yo pral fè egzamen an, epi nan demen si Dye ve pou m vin pase pran rezilta. Epi nan demen si Dye ve, mwen pase, mwen pran rezilta. Kounye a lè m rive, dam nan di m, parabéns, manman e papa. M fè, m gade, m gade, m gade enfimyè a konsa. Li di, parabéns! Kounye a, olye pou m ta ri, paske mwen menm lè m gen pwoblèm se ri m ri. Olye pou m ta ri, m rete konsa. Mari m nan di, ou pral manman, m pral papa. Depi yè, ou te gentan konnen, ou te gentan konnen ansent ou ansent. W ap fè enteresan. Ou pa t wè w te gentan met men sou vant ou? Kounye a, m di konsa, ou serye oubyen sou jwèt ou ye? M te pran bagay la pou yon jwèt, kounye a ou menm men l serye, kounye a ou pran bagay la, kounye a e ou menm k ap fè jwèt ansanm avèk mwen. Kounye a, epi, annapre nou vin lakay lan. Kounye a m di, oke, m pral manman. Se byen sa, m kontan, m pral manman. Paske m te konnen yon jou fòk mwen te manman. E annapre, lè ke mwen ale lopital, e pou m byen di nou, mwen potko gen okenn dokiman, dokiman mwen pa, paske mwen te gen yon ti pwoblèm nan non manman m, li te vin ban m pwoblèm, li te vin ban m anpil difikilte pou m te reyalize papye mwen isi an. E m pa t vini a viza tou, se ilegal mwen te annik antre nan peyi an, m pa t vini a viza. E lè pou m te rezoud papye m, li te yon ti jan vrèman difisil pou mwen timoun, mwen fè nenpòt 2 zan, 2 zan 10 mwa avan pou yo resi ban m rezidans mwen, 2 zan epi 10 mwa avan ke mwen resi jwenn rezidans mwen, epi tou papye ke yo te ban mwen an, se te yon pwotokòl li te ye. Lè ke yo vin ban mwen pwotokòl sa, mwen te vin resi jwenn premye pwotokòl mwen jiska, m mèt di, 1 an, sou 1 an, non, 9 mwa, sou 9 mwa ke mwen gen nan peyi an, moun yo te resi deside ban m yon pwotokòl. Men malgre sa, lè ke mwen vin aprann ke mwen te ansent, mwen pa t ka al lopital. Mwen te ale, tankou al lopital kote mwen t ale an, se la tou mwen rive nan yon lòt pòs, mwen ale yo te fè yon katon pou mwen, tout sa paske m potko gen CPF, m potko gen anyen. Se lè yo fin ban m pwotokòl la, m fè CPF mwen, mwen fè lòt dokiman m, epi tou mwen te kòmanse ale lopital. Bon, se la m ap mete fen avèk videyo an. Si toutfwa w ap tann dezyèm pati an, kòman evoliyasyon gwosès lan te ye, rive jiska bebe fèt. Kòmante, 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 like, kòmante, like. Epi tou Dinage, m ap tann story 2 an, m ap tou fè l la pou nou, tou fè l la pou nou, tou fè l la pou nou. Ok, paske lè pou m fè yon videyo li vrèman difisil, sitou la nan moman la, bebe pa la al lekòl, m ap tou fè videyo a pou nou. Ok, di m kòman, di m nan kòmantè si nou vle pou mwen eksplike nou kijan gwosès lan te ye, kijan ke mwen te pase gwosès lan. Ok, kijan ke mwen te pase gwosès lan. M ap pote videyo a pou nou kounya aprè videyo sa. Bye, n a wè pou yon lòt videyo. Se te Nzech Family ki t ap pale avèk nou. Bizou, mwa.